Menm wè nou menm. Nou menm nou wè. Bay fè bè a soti nan twou non. Jezi Papa, Pitit Bondye avèk Mari. Jodi a m vin kote w paske yo di se ou k konn fè mirak. M gon pwoblèm m ap andire depi lè m tou piti. Jous kounye a m ap andire pwoblèm nan. Men yo di m e ou k konn fè tout mirak. Se ou menm si yo mande w ap bay. Bon, jodi a m vin kote w papa, Ay tout moun nan zòn nan nèt konnen m kòm pi gwo vòlè kabrit ki gen nan zòn nan papa. M ta renmen kòmsi pou chanje sa nan mwen, pou mete m tifi papa. Paske m pa ta renmen kòmsi pou nonm site nan bagay sa ankò menm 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 menm. Jodi a m vin kote w pou fè mirak sa pou mwen. Malgre m konnen mirak la pou yon mirak kòmsi e pou yon mirak piti ye. Se yon gwo mirak. W ap tante m? W ap tante m? Malgre m konnen son gwo mirak li ye papa. Ou wè la, rele rele la se rezistans m ap fè. M konnen son gwo mirak li ye. Talè wi Sentespri, talè. On ti tann mwen. M ap priye, m ap mande padon. M pa vle, m pa menm wè nou menm. Nou menm nou wè. Bay fè bè a soti nan twou non. E pou kabrit sa k nan men w lan ye? Fè Senyè, kaka voye wi. Bon, wi, nou pa kapab ankò. Ban nou ti chans.